Mezanmi, kòman nou ye? Se Top Tune Production. Mwen remake yon bagay nan videyo yo, nan kòmantè yo, paske mwen menm, e mwen pran tan mwen, mwen li prèske tout kòmantè yo. Lè m fin travay, mwen li prèske tout. Anpil moun di videyo yo twò kout. Men e pa fòt mwen, mezanmi, paske fòk m di w, menm lè w lage yon videyo ki dire yon minit, yon sèl minit, depi se yon videyo li ye, fòk ou travay li. Tandiske pa m yo, yo pi long. Lè ke m te fèk kòmanse feyton an, m te lage la 2 minit, prèske 3 minit. An apre m lage la 5 minit. An apre m lage la 7 minit. La m lage la 10 minit. Sa vle di fò nou konprann mwen osi. M fè anpil efò, m fè anpil, anpil efò. Paske bon m di w, lè ke w fè yon videyo pa egzanp ki dire 10 minit, ou ka fè tout yon jounen wi, pou w ap fè tounaj wi. Ke pou 10 minit, ou ka fè 24 è tan ap fè tounaj. Paske chak imaj ou pran, imaj la pa bon, fòk ou refè l. Èske nou konprann? E mwen menm, nou konnen m pa viv de sa. E pa de li m ap viv. M al travay. M leve bonè m al travay, m antre ta. Lè m antre, gade kounye a la, nou wè m fatige. Nou wè m fatige. Epi tou, avan m dòmi, fò m ale fè montaj videyo. Tout bagay yo la gentan filme. Men se montaj la. Mwen espere nou konprann mezanmi. E pa fòt mwen. M pwomèt nou m ap ba nou plis plezi toujou. Ret branche. Men pou videyo yo, m fè efò. Paske yo kòmanse long. M fè efò. Bay verite.